Kòman nou ye? M salye nou tout alawonnbadè. Jodi a se avèk anpil kè kontan pou nou vin mete respè devan non gwo kokennchenn atis sila. Nou toujou santi nou kontan pou nou mete respè devan atis nou yo. Se avèk anpil plezi pou nou fè sa. E guys nou tou pwofite voye kondoleyans nou bay fanmiy Felly Combe yon gran atis ki tap travay isi an Repiblik Dominikèn e m te fin gen atis la nan lis pou m te kapab bay remèsiman men malerezman atis la li travèse. E m wè li vrèman difisil pou medya nou yo pale de atis kap viv an Repiblik Dominikèn. Bon, m pa konn pou ki rezon. Brèf. Jodi a, atis ke nou vin bay remèsiman, se yon atis kap fwape isi a. Atis sa li menm ap fwape rèd byen djanm. E nou santi nou fyè paske yo pa sèlman site non atis la non lè l fon bon bagay, men yo pale de nasyonalite atis la tou lè l fon bon bagay nan yon lòt peyi. Enben nou menm, nou santi nou kontan e nou santi nou fyè pou nou vin bay remèsiman a atis sa. Ebyen zanmanm li pa lòt atis ke Franklin Medina. Atis sa ap fwape byen byen rèd isi a an Repiblik Dominikèn. Yonn nan bagay ki fè kè an nou kontan, atis la pa sèlman chante mizik yo an espanyòl non, li chante yo an kreyòl nan menm rit bachata a. Sa fè nou plezi anpil paske atis la montre nou ke kreyòl an nou an pa mouri, ke nou menm nou gen valè tout kote n pase. E nou menm ki konn enpòtans travay la, nou pa te ka pase pou nou pa t vin di atis la mèsi, pou nou pa t vin di mèsi pou travay sa ke l ap fè. N ap kontinye renmen w atis pa nou e pou kapab kontinye travay la. E yonn nan bagay mwen di nou nou menm nan kominote pa nou, vin di m kominote, nou pa tann se lè atis la mouri pou nou fè y konnen pou nou bay enpòtans, pou n fè l konnen travay ke i t ap fè a, se yon travay ki gen anpil enpòtans. E m toujou di nou, pafwa, atis yo konn nan gwo sitiyasyon. Se sa k fè, nou toujou montre yo enpòtans yo. Nou toujou montre yo travay y ap fè a, ke li gen anpil enpòtans. An nou aprann kolabore, an nou aprann renmen lè konpatriyòt nou yo ap fè yon bon travay pou kominote nou an. Menm jan m di nou, lè atis la fè yon bon travay, yo p ap sèlman site non atis la, y ap pale de nasyonalite li kòm Ayisyen. M toujou di nou sa. An pasan, pran san nou pou n tande sa. Por ahí, que tú tienes otro. Ese tema yo lo hice en creol también. Que tú tienes otro y es por eso que quieres dejarme en la soledad. Óyelo en creol ahora. Dale ahí. Yo di bola yo, ou gon lòt gason. Ou gon lòt gason, se pou sa w ale. Kite m pou kont mwen cheri. Ay non non non, ou pa pwale. Hey, hey, hello, yeah. Atis pa nou, yon lòt fwa ankò, nou di w mèsi pou gwo kokennchenn travay ke w ap fè, w ap kontinye fè. Nou di w mèsi. Kontinye travay la. N ap toujou renmen w e n ap kontinye renmen w. Nou di w mèsi. Nou mete nou byen ba pou nou ba w respè e pou kapab kontinye travay la avèk lanmou, avèk respè. Mèsi. Zanman m rann nou yon sèvis. Abòne avèk chanèl la pou kapab jwenn lòt atis ke nou gen pou nou mete respè devan non y. Ke se pa sèlman pou jodi a, men se pou tout tan ak pou tout tan. Amèn.